Mwen vle, mwen vle, mwen. Nan lavi, whatever kote ou rive, whatever nivo ou ye, m panse gen yon kote ou te kòmanse. M ap fè videyo sa, m pa fè l pou m desann ankenn moun. Men se pou m di tout moun, ou pa sipoze dekouraje. Si bagay yo ap mal pase pou ou jounen jodi a, ou pa dwe dekouraje. Pou m ale pi lwen, ann gade videyo sa avè m. Let's go! Wè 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 yeah oh yeah Baby m anvi w M anvi w touche mwen sansib mwen cheri m anvi w M anvi w jwenn mwen pou fè m rele Pou fè mwen rele Fè mwen rele Fè mwen rele M anvi w sou tout kò mwen. Si nou vle nimewo 2 ladann timoun nan fè m konnen. Anfèt, mwen menm, m bay misye respè li e m met gwo chapo ba devan misye paske anpil moun kounye a pral pran misye kòm egzanp. Mwen menm, egzakteman, m pran misye kòm yon egzanp paske fò soti ba pou monte pi wo. Pataje timoun, abòne. Si nou bezwen pati 2 ladann, m ap fè yon dezyèm videyo pou m vin avèk yon dezyèm pati ladann pou nou. Ann abòne pou plis. Tchaw!